Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, bonswa fanatik mwen yo, bonswa e tout moun k ap swiv mwen yo sou YouTube, Instagram, Facebook, Twitter. Jodi a m pote yon bagay pou nou ki vrèman enpòtan. M konnen ke gen anpil nan nou ki abitye vwayaje, ale nan peyi etranje. E m pote 2 tip ki trè enteresan pou nou. Kisa yo ye? Premye tip la se lè w ap vwayaje, kisa w sipoze respekte, ak ki bagay ke w sipoze gen nan men w pou w ka vwayaje. E nòmalman, yon moun si w ap vwayaje, yo di w gen yon bagay ki rele ou respekte 2 zèdtan avan lè avyon an dekole a, sa vle di lè avyon an gen pou l kite peyi orijin kote w ye a pou ale nan lòt peyi a. Ann di w ta gen yon vòl a 2 zè 15 nan aprèmidi, ou sipoze gentan nan èpòt la 2 zè, ant midi 15 avan pou w kapab gentan tcheke e si gen yon pwoblèm kèlkonk avèk rezèvasyon.